Ey, timoun, pa gen bagay sa ankò non. Di m la, Poukisa? M sonje tan lontan. Depi fanm nan tande ou malad, li kouri al bouyi te pou ou, li mennen w lopital pou w ka geri rapid. Sa fèk vini. Fanm kounya yo, depi yo tande w malad, ou pa menm bezwen met nan tèt ou, y ap fè yon bagay pou ou. Bon, e priye y ap priye Bondye kilè w ap mouri. W ap fè kaka, pa vre? Lè yo tande w mouri, yo kontan anpil wi. Lè yo pral antere w anndan simityè a, yo pral ansanm avè w non. E de chantè pale. Aprè de twa jou, gentan plase a yon nèg anndan kay. Lè yo mande l pou nèg li te genyen an, li di, A yo touye misye nan fanm moun. E wòlò e! Dye! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant.